Bonjour, bonsoir mes amours. M espere nou byen gras a Dye. Se yon plezi pou m antre lakay ou. Enstale w kote w ye nan kay la, ou pral tande pawòl. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Nan videyo jodi a mwen pale de yon sèl mo, mwen pral pale de zanmi. Kòman ou kapab fè zanmi? Ki jan de zanmi ou dwe fè? Ki zanmi ki bon pou ou? Èske gen zanmi toujou? Se tout bagay sa yo ke nou pral pale nan videyo sa jodi an la. So, nan videyo jodi an nou vin pale de zanmi. Nan tan lontan, lè moun te byen ak moun, ou te gen yon zanmi ou te ka konte. Avan tou, kisa yon zanmi ye? On zanmi se yon moun ke ou byen avèk li, ki ou kont, ou fè konfyans, ou fè kredi ke ou konnen ou ka konte sou li a 100 pou 100 nan nenpòt sikonstans. Se sa k on zanmi, se sa k te on zanmi. On zanmi se yon moun ou fè konfyans, ou fè kredi, ou konnen ou ka konte sou li nan nenpòt sikonstans. Men de nos jours, n ap gade nou wè, pa gen zanmi. Lontan te gen zanmi. Lè de moun byen, se te yon bèl bagay. Se te yon bèl bagay paske ou gen dwa gen yon pwoblèm la, ou rele entèl li depane w. Ou gen dwa bezwen la pou rann yon sèvis, li rann ou li. E, lontan lè de moun te konn byen, lè lòt la fè lòt la yon bagay, li rele li di l entèl men sa w fè m mwen pa renmen, ki se yon bon bagay. Men kounye an, pa gen zanmi. Lè pitit ou byen ak yon moun, ou tou pè, ou tou pè ak moun li byen an, paske w pa konn ki jan de moun moun nan ye. Ou pa konnen si se pa yon move moun ki pral trennen pitit ou nan move bagay. Kisa k yon zanmi? Yon zanmi se yon moun ou ka konte sou li. Se yon moun ou ka fè kredi, ou ka pale avèk li. De nos jours, medam mesye dam yo pa gen sekrè. Bon m sezi wè sa, gason pa gen sekrè pou gason parèy yo, ale wè fi. Fi pa gen sekrè. Lè w pale yon bagay avèk yon zanmi, lè yon moun di w yon bagay, makòkòt, ou sipoze kenbe sa sekrè. Menm lè moun nan t ap tire kouto avè w, ou pa gen dwa janm repete sa, paske fò w gen sekrè, fò w aprann gen sekrè nan lavi w. Enben de nos jours, jèn kounye a yo pa gen sekrè. Depi w di l yon bagay, kan l nan ti kont avèk ou, premye sa l di w, premye sa l repete w se sa w te di l la, ki pa yon bon bagay ditou. Lè ke yon moun fè w kredi, li di w yon bagay, kenbe sekrè a pou li, kenbe l pou li makòkòt. Menm si w te fache ak moun sa, pawòl sa pa dwe pran lari paske se ou avèk li ki te konnen l. Lè w byen avèk yon moun, sispann pale zanmi w mal. Sispann fè vye jès avèk zanmi w. Paske zanmi vle di, zanmi vle di frè, sè. Depi w byen ak yon moun, tankou se yon frè, tankou se yon sè li ye pou ou. Respè. Lè w byen ak yon moun, fò w respekte l. Fòk ou renmen l paske se zanmi w li ye. Ou pa gen dwa ap pale zanmi w mal, ap fè ipokrit ak zanmi w. Lè de moun byen, se paske moun nan vin fè w kredi. Men, zanmi an gen de faz, gen bon zanmi, gen move zanmi. Gen zanmi w gen k ap antrene w nan tout malpwoprete ki gen nan mond lan. Sa a, Fò w gen bon sans ou sou ou. Fò w konn chwazi zanmi, fò w konn ak kiyès pou byen. Ou pa ka byen a nenpòt moun. Ou pa ka chwazi nenpòt moun pou zanmi. Ou pa ka just wè yon moun nan lari, ou pa menm konn ki moun li ye, epi w di w entèl e zanmi w. Epi kounye a sa w tande w foure kò w anba l, ou pral pran nan yon pongongon pi devan. Non, sa pa kab zanmi w. Fò souvan moun ki zanmi w se moun w ap travay menm kote avè l. Pa menm, bon, pa menm moun w ap travay menm kote avè l. Pito se timoun, moun ou t al lekòl ansanm avèk li, ou grandi ansanm avèk li, ou ka vin byen a moun. Gen byen a moun, gen zanmi, mes amours. Lè w byen a yon moun, se byen w byen a moun. Moun ou byen avèk li, ou pa ka esplike l tout bagay. Men ou ka gen yon grenn oubyen de zanmi. Lè w gen yon pwoblèm, ou rakonte l, lè l gen yon pwoblèm tou, l rakonte w. Se moun sa k zanmi w. Men èske gen zanmi ankò de nos jours? Nou pa konnen. Sa depan de jan ou jere relasyon amitye w avèk zanmi w, avèk moun ke w byen an. Men sèl bagay ke m konnen, yo di zanmi pa gate zanmi, men zanmi enfliyanse zanmi. Paske lè w byen ak yon moun ki ap fè salte, li ap enfliyanse w kanmenm yon jou w ap tonbe ladan l tou. Esansyèl, mes amours, se aprann chwazi zanmi, aprann konn ak kiyès pou nou byen, ak kiyès pou nou pa byen. Nou ka salye tout moun, men tout moun pa zanmi w pou sa. Ou sipoze gen yon kad, ou sipoze respekte tèt ou, ou sipoze gen yon kote pou kanpe. Paske lè w gen yon nivo, m pa di w pou w pretansye, Pretansye pa bon. Ou dwe pale ak tout moun, men chak moun gen limit yo. Se ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Pòte nou byen, pase yon bòn nwi. Ke Bondye nan amou li fè nou gras e beni nou. Pase yon bòn nwi, Bondye avèk nou. Bye bye.